Pa gon fanm la k pa pran kou nan men gason. Si w pa t janm pran kou nan men gason, t ap gen mari w ki pèdi w, ki mete w chita, ki toujou la. Tout fanm la. Mwen menm m pa kalifye pou m fè bouzen paske, hi mon amour, hi Marie Thérèse my love. Sa son live lougawou, malgre sa m gen 800 moun anba l. Mwen gen moun dèyè m. M pa fòse gen moun, m pa gen wobo. M monte a tèt grenn, m monte a tèt kale, m monte a rad mwen, m monte tout mwen menm. Paske m pa gen low self esteem. M kwè nan gwo fanm mwen, m kwè nan gra m, epi m anpè. Gen anpil nan nou ki sexy, senti bouda 40, mizè nou pase epi nou te rache bouboun nou te ba chyen manje l. Cela veut dire pa gen moun o monn vre ki ka pale de mwen. Ou ka gen jalouzi de mwen, ou ka gen anbisyon de mwen, ou ka rayi fanm sa, fanm tèt kwòt sa, men ou pa ka pale de li. Mwen kouche sou yon chanm 25 mil dola, tout kay mwen se yon tit baby princess. E chanm sa pral nan guest room pou m gen yon lòt. Soon! M ap gen yon lòt kay. M son fanm ki pa fonksyone pou moun wè. M t ap gentan achte l deja, sa w ap fè la? M fè kòb nan Facebook. Paske mwen e pa betiz m vin di nan Facebook pou m fè moun wè m. Se pa fanm m vin pale mal, vin desann. Gade figi w! Pye chèch, bouda plat, gwo bouda. Gade figi w. Share live la, share live la. Oh yes, w ap jwenn moun vin gad sa. Gade figi w. Bouda van, figi plat, figi konbo, figi kolboso, figi aransò. Non, m pa vin fè sa la. Fanm pa ka tagèt mwen, sa sa vle di? Qu'est-ce que ça veut dire? Poukisa m ap anmède fanm konsa? Pandansetan m gen gason ki kite 2, 3, 4, 5 pitit nan dèyè m, m anmède yo konsa. Pou m di gade malandren an, gade visye a, gade vòlè a, gade sa l fè m. Ou lage 3 timoun lèd, 4 timoun lèd, 2 timoun lèd nan men m. Epi se mwen k ap foubi yo a ti savon m okipe yo. Mwen k ap chèche manje pou yo. Poukisa nou joure fanm konsa? Poukisa nou anmède fanm konsa? Epi nou pa anmède nèg ki fè nou fristre a? Se sa k fè nan paj mwen an, fanm kore fanm. M vin pa la fanm k ap manke fanm dega. Moun nan ki bay ti tonton fache a, talè ou pa bezwen pè, m ap bloke w. Ou wè talè, ou wè m te gon moun ki bay, m te di m ap bloke, epi m pa bloke l, m ap bloke w talè. Moun nan fache, bagay la rive sou ou, m gentan wè se ou. Paske ou bay tonton fache. Gade kijan m manyen w. Paske sa m ap di a se yon bèl bagay. Nou kite gason pou nou goumen avè yo, nou kite gason pou nou fè zafè yo, men fanm nou vle tiye yo. Nèg la ba w kout ba, m pral tiye madanm nan. Sa madanm nan fè w la? Bon yo k pran nonm li pou tiye l, ou pa ka rete nan bagay la, soti kò la. Sa madanm nan te gen avè w? Nou joure, nou joure fanm anpil. Nou manke fanm, I love you baby. Nou manke fanm dega anpil, wè e nèg yo. Gad figi fanm nan, gade machwè fanm nan. Gade eta fanm nan. Sèl moun k ap bay Toto fache a la. Lè m fini, m pral screenshot li pou ou. Ou konn sa m renmen an? Lè moun nan bay Toto fache konsa, menm si l chanje foto l nan screenshot la, l ap ban m vrè foto a. Se sa m renmen a telefòn mwen an. M pral screenshot li, m pral lage l pou ou, m pral di w men moun nan. Ou pral wè. Nou atake fanm twòp. Nou atake fanm. Gen de lè nou jou, nou monte pou tèt pitit nou, nou pa ka bay manje, nou atake fanm. Wi, tèl konnen l son moun li ye nan Facebook, moun nan rayi w pou tout bagay. Ki vle di se konsa l ye. Nou rayi moun, nou gen pwoblèm ak moun. Oh, gad figi jenès sa non l ap okipe gason. Pandan se tan w achte machin, ou bay manje, ou bay rad, ou bay tout sa w genyen, yo lage pitit nan men w, yo fè tout kalite bagay nan men w epi yo vire bouda w ale. Wè sa nou ga fanm. Nou gon pwoblèm pèsonèl ak fanm. Nou kouche a mari nèg fanm yo, nou fin fè bagay avè yo, nèg la kouche nou, l vire do l ale, fanm nan nan pwoblèm. Sa nou ga fanm menm? M vin pale a fanm parèy mwen. E pa tout non. E vre m pat reponn ou cheri Sofia ebyen fò ta ekri m ankò. Se pa tout fanm non. M pa ka di sa men medam yo ap ri. Se pa tout fanm. On sèl grenn moun k ap bay ti tonton fache la ou pa bezwen pè ou mèt kite l enjoy li. Paske sipoze gen latrin nan live mwen. Se yon mezon konplè, se yon palè wayal m gen. Si w pa gen latrin pou moun pipi e fè number two, kòman l ap fè mache? Ou wè ki lè l ye la? M pa di, m pa bezwen voye kominike di m ap live. Depi m monte, moun ap monte tande m. Ou konn poukisa? Paske lè m bay konsèy, m bay bon konsèy. M gen anpil moun ki te ka mouri deja. M retire strès pou yo. E pa sèlman sa, m ba yo kòb, yo fè komès. Enhen. Tcheke achiv la, 500 moun a 500. 42 moun a 1000 dola. San konte 50 dola, 100 dola. Non sèlman m fin fè sa, epi m ba yo konsèy pou m di, si w gen 100 dola, fè fritay, vann dlo. Ou pa tande nan Mackenson, yon mesye ki di dènye lè pou l tiye tèt li. Epi l al tonbe sou live mwen. Epi m di, ou ka vann dlo pou soti nan sa w ye a. Li di vrèman vre l vann dlo. Li te kòmanse soti nan sa l ye a pou l fè degouden. Ou konprann? Ou pa konprann? Nou rayi fanm. Nou gen lanbisyon fanm. Nou pale fanm parèy nou mal. Pandansetan moun ki lotè e lakoz la, lè nou wè l nou griyen dan. Natacha pa bezwen limen chandèl pou moun monte dèyè l. Pa fè sa. Moun serye ki anba live la la. San konte moun ki pa menm parèt. Les zuzu cachés de ma page. Ka gen 20 000 moun la anba a. Anlè, m gen prèske 900. San fòse. Demen si Dye ve m ap monte pou m pale avè fanm ki fini, ki fin dekouraje, yo fin detripe yo, lage 2, 3, 4 timoun nan men yo, k ap chèche lavi, y ap struggle, epi ki konprann yo ka vin bay fanm pote chay la. Non cheri, kote mò a mouri a, se la pou al rele a. Pafwa moun nan pa menm sou ban moun nan non. Moun nan pa menm wè l epi tonbe Natacha! Gade enhen Natacha fi gad gwosè figi Natacha. M ap mennen. Gade tèt mwen kwòt la. On fanm tèt kwòt ki la. A mezanmi. Pa gen bagay ki ka fè moun pè la. Bon nou bèl anpil, nou grimèl, nou bèl, nou sexy, nou bèl black, nou senti 8, nou bouda 40 epi nou struggle konsa. Nou anfòm pase m, nou pa fat, nou pa gra epi nou struggle, nou egri, nou grangou, n ap goumen pou nou peye bil, pou nou peye manje. Kòmsi nou fristre. Eyy! Sispann ba tèt ou manti. Al kriye kote fout mò a ye a. Kite fanm, kite bouda fanm an repo. Paske ou pa ka sexy, ou anfòm konsa w sexy, senti 8 bouda 40, m pi bèl fanm, m byen kanpe, son ti, son zuzu m ye, son, m konprann. Men kite, kite zuzu a pale pou ou. Paske m wè w plenyen plis. Ou plenyen plis ke w moutre sa w ye a. Sa k ap pase w la? Bon mwen son gwo fanm m ye ki gen gwo vant. Enhen! San kilòt m ye wi ki fè m pa leve kanpe. M san kilòt. M t ap leve kanpe m moutre m gwo vant, pil bouda. E m son gwo fanm. San no, san zanno, chèn, bijou. M pa lèd a fè pè. M gen bèl dyòl, m gen gran zye. Wi m son bèl fanm gwo, wonn. M fyè de li. Tout fanm ki gra, ki gwo, yo gen gwo vant. M fyè de li. Si w nèg vle ou rete, si w pa vle, aprann ou a lese. M pa plenyen. M pa vin share de live entèl bagay. Gade, m son bòs. Se mwen menm ki diva a. M pa k ap kriye pandan ke m son bòs m ap ba tèt mwen. M pa gen pwoblèm ni gason, ni bwagèt. Je n'ai pas mal de bwagèt dans mon inbox. Nan DM mwen. Nèg serye, nèg a pwa, nèg edike bon fransè, nèg fòme, mwen gen tout. Guess what? M tèlman pa dèyè yo, m tèlman pa enterese de yo, paske m enterese de kòb. M enterese de avenir pitit fi m nan. Se sa k fè sa yo pa premye plas nan vi m. Natacha t ap ri nenpòt gason li ta pran nan vi l pou se li k pou ta okipe l. Sa m gen bon m gon bon bouboun. Gen moun ki senti 8 bouda 40 sa pa vle di bouboun ou bon pou sa. Bon m keksyone kòman yon moun kèk grimèl sexy oubyen gwo bouda epi y ap dòmi nan kay yo gen 2 3 4 5 timoun kote papa timoun yo. Where are the father? What happened with your good bouboune bèl koulè sa? On fanm bèl koulè, bèl byen kanpe, ki pa gra, ki pa fat tankou Natacha. Paske fanm yo, yo ka jwenn nèg yo menm. Why nèg yo pa rete? Fè m rete, rete, kite m an pè wi! Pou nou pa vin anmède malere nan paj la. Vin fè moun yo fou konnen se vre. Bann vye iya. On fi wi ke vye iya. M pa dèyè w depi on mesye junkie ki sou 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 sou. Epi gade di vye iya. M pa dèyè w. Bann vye iya. Pa kite kenn moun. M ap pale a fanm wonn la. M ap pale a gwo fanm la. Kenn moun vin di w m sexy. Gade men mwen m sexy. Men m sexy men gwosè bouda m. Mwen m pa gade figi w gwo fat ou wè m sanble avè w. M mande l poukisa nèg la avè l la pa ret avè l. Kòman l fè gen tout timoun sa yo poukisa yonn nan nèg yo pa deside abite rete. Hein kòman fè kòman fè poze l kesyon an. Poze l kesyon an. Di bon m pa konprann pou eta bèl ou bèl la pou byen kanpe ou byen kanpe a la kòmsi pou yonn nan papa timoun yo pa rete. Pou di j'ai 32 ans avec mon mari. J'ai 19 ans avec mon mari. Pafwa yo pa menm gen nèg menm, pafwa yo pou kont yo, y ap struggle ak timoun yo. Epi yo prèt pou yo pale de fanm. Yo prèt pou yo pale, pou yo rantre nan vi prive moun ki pi byen pase yo. Mwen menm depi m pa, m renmen yon nèg toutotan w renmen m. Si m je m poko wè yon ti bagay, sa k te fè nèg yo pa vle rete e Peterson fò ta mande manman w. Sa k fè manman w pa t ret a papa l? Paske gen de kesyon si w mande m, mwen avè w menm laj, m p ap ka konnen. Manman w pou ta mande kòm granmoun. Èske se bouzan? Èske se paske ADN, paske gen anpil granmoun isi lè y ap antre timoun yo, ADN di pitit pa pou yo, yo frape lontan. Mande l Pit. Mande Pit. Sa vle di, mèsi cheri. Yo gon mòd y ap pede vin, medam yo, moun yo ap ri. Yo gon mòd yo vin pale w la, mwen menm sesi, mwen menm kodèk, mwen menm kodèk si n tande pran tèt nou tande. A fanm k ap vin desann ou, k ap chèche tout bagay, gad figi w, gad zo pye w, gade zòtèy chire w la. Y ap chèche yon bagay nan machwè w. A figi fann ou an. Mwen menm, mwen menm, men mwen m sexy m byen kanpe, mande l kote nèg li, kot mari l la. Èske se mesye k pran l tifi a kote l, èske se avè l li ye? Kòman l fè l ap struggle avèk 2 timoun? Kòman l fè yon timoun l ap struggle, 2 timoun, 3 timoun nan men l? Sa k pase? Yon koyensidan? Sa vle di, Richard ap tiye m. Richard di Peter mande manman w, ou konprann? Pa mouri Kata. Pafwa fanm yo banm pwoblèm. Ou genlè ou mèt pa nan avè yo epi yo bezwen fon bòz. Ou mèt pa wè yo non. Ou gendwa pa menm wè yo, w ap regle yon lòt bagay, w ap pale yon lòt moun, w ap regle yon lòt koze, epi yo bezwen fon bòz. Hey, Natacha Fatso, yo tèlman pa tande m kèk jou, yo pran figi m yo fè l pi gwo. Si yon moun te ka fè figi m pi gwo toujou l t ap bon pou mwen. Paske m gen m vann anpil semèn sa. Paske lè w lonmen non m gen kèk moun ki vini, ki vin wè Natacha. Non sèlman m vann yo rete, epi yo ekri m. Poukisa yon moun ap atake w? Ou toujou bay bon konsèy, ou toujou prèt pou ede. Ou pa yon movèz pèsòn. M di poko di anyen, ann swiv toujou pou wè si se vre sa yo di a. Si m s on bon moun oubyen move moun. M gen anpil jèn m retire nan pwostitiye. M gen anpil jèn, sa k gen la pou n ap eseye fèmen live la la. Kounye a m gentan wè live ripòte, n ap ripòte live. The live that you reporting, I'm talking about goodness. I'm talking about good stuff. Yon bann fo milyonè, milyonè pa erè. Milyonè k ap fè fwod, milyonè k ap mache fè tenten. Malerèz, milyonèz, kokobèz, antravèz, wongatèz. Epi ki konnen son afè yo ye. Epi lè fini ou menm ou la ou prèske fou. Tande medam pran tèt nou tande. Ou wè m janm vin nan Facebook m di w m milyonè. Ou pa m toujou di w an nou vann dlo, an nou vann bagay, an nou vann chabon, an nou vann, m toujou ap ba w kouraj. Men lè m jwenn gran limena sa yo, limena senti 8 bouda 40 grimèl sexy bèl fanm sa yo, k ap struggle ki, gade moun yo prèske bat moun nan entènèt la pou yo fè kòb, epi k ap pran pòz ki di yo gen bon devan, yo byen kanpe, epi ki ap struggle ak 2, 3, 4, 5 timoun nan men yo, m mande why nèg la pa rete. Sa vle di, pran tèt nou. Mete eskanp nan eskanp nou pou nou konn sa n ap fè. Natacha tèlman pran leson. Se yon zuzu k pran leson, ki pa bezwen moun ede l. Mwen gon sèl nèg nan lavi m ki ka domine m, ki ka fè m mache SS, li rele Jeffrey pitit gason m nan. Apre sa pa gen nèg ankò k ka domine m. Dezyèm moun ki ka domine m, se 2 lòt 2 tifi m yo. Gloria, Naomi. M bon man granmoun kannay, m bon granmoun bouzen, m bon granmoun ki renmen timoun. M pa bezwen vin rakonte w vi prive m nan Facebook. M pa bezwen vin pale w, men m pa yonn nan yo. M son moun ki mete brid nan koko m. M son moun ki, ou pa wè magazen m toujou plen? M fin vann moun vini. Moun mach, moun tounen ankò moun vini. Paske m konn wòl mwen a 50 an, m konn ki moun pou m pran kòm nèg, m konn ki moun pou m pa pran pou moun pa derespekte m. M konn ki moun tou m gen dwa ap kanpe bò kote w m ap voye w monte. M gen dwa chwazi m di bon entèl m apresye l ban m voye l monte. Epi m ba w sa m vle. Men koko nan bouda m, li gen kle epi l gen mèt. Prenez note! M achte kay depi a 21 an, 22 an. Mwen pa t bouzen, mwen pa bouzen e m p ap janm bouzen. Lè chacha m nan pase, m t ap gentan gen 3 timoun, 4 timoun nan dan m. Kounye a la pou m ap anraje sou moun Facebook, pou m vann malpwòpte, pou m vann kaka pou yo, pou m fè kòb, pou m mache joure tout moun nèt pou m gen zen avè yo, pou m ba yo manje. M se yon moun ki rete. Kisa moun sa di la? Kilè wap retire m nan chomaj? E tann mwen gon moun ki Miralès Alexis, kisa w di? Kite m ben nou. Gen lè w panse sa manman w ap pale la, e pa manman w ki la Miralès, se manman w ki cholite, ki moun fou. Tande non Miralès. Depi nan non w manman w son moun andeyò. Depi nan non wi, andeyò lwen. On timoun mòn ou ye, Miralès. Bon non sèlman tap fè m debande. Rele m nan telefòn, comment vas-tu? Ça va, jan m zuzu. Ok, bon, je a te pale, paske nan dyòl ou kap fransè a gen dwa pa nòmal. Je a te pale. Je a te pale. Se vre, depi nan je a te pale, a m di bon, je a te. Yes, you do have school. Je a te pale. Epi menm kote w Gloria pran dlo a pou mwen nan frizè a. Menm kote w di je a te pale a. Epi m di comment tu t'appelles? Miralès. Bon, m mouri la. Alò kijan m pral fè lanmou la a Mira Miralès. Sa se bagay pou Jesifra ka fè fè cho. Fè feyton. Non sa yo mòd non sa Miralès. An mwen sa moun sa di la. Ban mwen sa moun sa di la. Sa vle di ban fè respè nou. Bann moun fou. Bann moun fou, moun k ap panse mal. Natacha pa gen tan pou sa. Natacha ap travay. M ap pède tèt mwen. Yes. M ka montre sa m fè nan Facebook. M refè kay mwen an. M depanse kòb mwen, m bay yon konpayi pou refè kay mwen. M gen rès bagay pou m fè, m ap rele yon lòt konpayi kounye a pou fè yo. Natacha son fanm 2 pye pantalon ki pa pè leve 3 zè di maten al bay dlo. Se sa Natacha fè. Miralès. Alice pa pri. Miralès! Tande, fè wòl nou, tande. Nou toujou, fanm toujou bezwen atake fanm. Poukisa? Mwen si m gon pwoblèm, m ap atake Jérôme, papa Gloria, but, wè menm Jeffrey di nou sa, nou ta di espre m ap, enteresant m ap fè m voye gason monte. Nou wè pwòp pitit gason m di, li poko janm wè yon papa konsa. Tèlman l pran swen pitit li, li pa ban m chans pou m vin anraje sou moun Facebook. Yo, papa yo responsab de, li responsab de pitit li. Paske m pa pral ouvri dèyè m konsa fon pitit mwen menm. Chak, on grenn maskriti pou chak ane. 3 grenn maskriti pou 3 zan, paske m pa pral kale moun, vin bat moun, fristre, lè m bezwen kòb m pa ka vann pou m kale moun nan. Epi gon lòt bagay ankò ke nou pa t konnen. A chak pwomosyon m fè, m touche pou li. E m pa touche ti kòb. Se sa k fè m pa pran moun ki pa ka manje, ni moun grangou. M pran moun ki ka fè pwomosyon nan men m. Si s on malerèz, se voye m ap voye w monte, m shout out, m voye w monte. M gen dwa vle m di w entèl ban m fè sa pou ou, ban m fè sa pou ou. Men m touche pou pwomosyon m. M touche. M touche pou pwomosyon m. Si m gen 20 moun, m gen, m pa menm vle tout sa. Fò, paske fò m pale a zuzu m yo. Paske m gen pwomosyon tou. M gen bay 10 moun bon. Paske m gen 10 bon moun. Kounya la m pral gen kam ansanm avèk tout Western Union, Unitransfer, yo next. Men m gon lòt gran konpayi United Wound Care. Nou siyen pou 1 an. Dwè pa wè cheri, 3000 dola chak mwa. Sa gentan on ti monnen, gentan peye kay, peye limyè. San konte dot e dot e dot ke m genyen ki nan paj mwen. M gen Fraza, yon lòt gran konpayi ankò. Oh, bon, yo pral, Fraza pral ouvri bank. Lè m ap pale, i gon konpayi k ap bay asirans pou moun an Ayiti k ap tire moun. Yo poko janm di yo ba yo soti kò yo an Ayiti. Ou wè m gen moun. M gen doktè Amizal se, kòman rele a, se pou kò. Byen ke m ap met, m gon lòt ankò doktè ki mande pou rantre nan platfòm nan k ap antre la. Pou moun ki bezwen pèdi pwa pou retire grès. Sa vle di m gen 2 doktè. M gen doktè surgical pou si m bezwen fè figi, fè tete, fè djòl, fè tout bagay. E yo free. Doktè Amizial di m free. Lòt doktè a la, m fèk pral siyen kontra avè l la, free. M pa bezwen peye yon goud. Men m tèlman djòl nou, avèk sa nou di pa tèlman rive sou mwen. Se sa k fè m pa fè l. M pa peye pou yo. E menm si m ta pral yon lòt kote, m t ap gen kòb pou m peye yo. Ou konn sa m wè anvan? J'aime, je m'aime. M renmen fanm sa. Men sa m tcheke. Santi bon kon kaka. Lè Manno vini, li sòti, l vini, lè l antre l foure tèt li anba tete m, l ap santi bon. E ni m pa chèche ga, m pa chèche gason. Ni m pon bebe pwogram. Kote m gentan a 3 zè di maten, m pral bay 600 kès dlo, 300 a chak moun. Miltipliye 1 dola. Pran 24 kès miltipliye pa 1, gen de lè kès yo konn 36 wi. Yo 36 m renmen yo nèt. Kot m gentan m veye nèg, se nèg ki pou veye m. Paske m konn fè twalèt byen. M konn kijan pou m kenbe tèt mwen. Mwen son bòs. Mwen son zuzu bòs. I'm always busy. Aswè m pap dòmi paske se jou pou m etidye. Fò m fè de twa kesyon nan telefòn. Oh yeah, I just m graduate nursing. M graduated with a bachelor degree. M ap pase tès la with flying color. Ban m 3 mwa. Aswè a se jou etidye m. Lè fini m fin etidye pou 3, 4 è tan, m al pote dlo a. Distans m tounen, m fè manje pou pitit mwen. Epi m kòmanse pake, paske m gen 19 bwat pou m voye ale la. Osi biza ke sa te ka parèt, m bay tèt mwen lokipasyon pou m pa veye moun. Se moun ki pou veye m, paske m gon bouboun nòmal, m pa gon bouboun gripez! Epi chak tan m kite yon gason, se mwen ki kite l. Se sa k fè m pa plenyen nan Facebook. Ou ta gen Natacha w t ap kite l? Menm zanmi m genyen pa vle pa vle fache avè m non. Nè kraze m mande moun yo. Paske m fun to be with. M zuzu m enteresant. M zuzu, m enteresant, m ap ba w konsèy, m ap fè w ri epi m ap fè w fè biznis. Ou t ap vle lèd m avè m? Sa w te vle? Yon bouzen ki pral nan klèb, k ap mache monte pran gason pran fanm, ki lesbyèn, ki pa kanpe sou anyen, epi k ap vin kriye sou Facebook k ap mande. M se yon moun ki fè valè m. Se sa k fè tout valè yo konn valè valè a e yo met valè an valè. Ou panse se konsa zuzu yo vin anba live mwen an la? An verite Dye m poko janm gon live pou m pa gen 85 pousan zuzu ladan. Paske nan fransè yo ekri sèlman m gentan pran not. M di wouch men yo men yo m di wi gad on mo entèl ekri la ekri. M di wi gad on mo entèl tèl moun ekri la non. Prèske 900, 900 e kèk moun san rele anyen. Demen si Dye ve m ap monte live. Paske m gen twòp moun ki depann de mwen. 25 a 45 an. Gen twòp moun ki depann de mwen pou m pale de bòn choz. Pou m ap mache chèche tout vakabòn nan Facebook ki di figi w gwo, je w fire, gade fè fanm dèyè w, fanm vant ou. Bon se fanm nou ye, sa nou wè nan bagay sa a? E ti gason fanm anba chal? Kite gason pale de bouda m, de bòbòt mwen, de gwosè m, de vant mwen, m ap konprann. E nèg m gen a m avè l la, li pa konplenn. Paske lè m sou kabann, m pa bezwen liv. Sispann kondane fanm, joure fanm. M son sexy mwen menm. Woy gad figi w Natacha gwo fat. Wi! M son gwo fat m bezwen 238 liv. M te 288. L ap desann. Ki valè t mari w siman? Gad gwosè fal ou. Ee! Vant ou pi gwo pase dèyè w. Men bouboun nan prive. Vant ou pi gwo pase dèyè w a gwo fal ou an. M pa bay tout gason li. Vant ou pi gwo pase dèyè w. M pa strese, m ap fè kòb. Vant ou pi gwo pase dèyè w paske w sesi. Ou poko janm ka kenbe on nèg. Ou toujou ap veye de men ti vit la pre deyò a Gloria kap ri konsa. Ou toujou ap veye. Pandan wap veye de mwen pandan ke menm pa menm reve de ou. Sa vle di m son sijè pou ou. Ou oblije parle, on dit bien qu'on dit mal, l'essentiel c'est que tu parles. Mwen menm sak fè m pa gen tan pou m pale de ou paske m okipe. M okipe, paske m gon ti bebe m pran swen. Le maten fò m voye l manje, m pa ka voye l al manje vye bagay glase lekòl. M pa fristre, paske m renmen timoun mwen yo. E sa k fè chak tan m ap fè pitit, m pran san m fè yo. Pou m pa al bat moun pou yo. Tu vois Gloria, demen maten, li gentan di m sa l vle manje. Spaghetti avèk vyann moulu, manmi se sa l vle, men ki ji l vle nan bwat li pou m mennen l achte chips. C'est un devoir. M pa fristre pou m ap di, eh, gad figi Blondy. Blondy fèk achte yon machin 2022 pou pitit fi l la. Yeah, paske l pase mizè, jounen jodi a l kapab. E pit la, si pit la te mande manman yon rè oswa li t ap ba li l, paske se sa, ti pit la pa yon grandizè, se yon timoun ki fème. E sa k fè moun Facebook m rayi yo, pou m wè yo lonmen non timoun konsa. Pit la tèlman fème, menm fèt li pa renmen. Ou wè se yon lòt moun, se yon moun diferan de Blonde. Nou toujou ap veye moun. Mwen m pa gen tan pou m veye moun. Se moun ki gen tan. Fontan ki zuzu menm. Gason kou fanm. Mèsi Loun. M pa gen tan sa. Pou m ta pèdi tout tan m nan fanm m ap veye lwen. Mezanmi Natacha, Natacha Lafontan. Wi. Gad gwosè vant li, gad gwosè kò l. Waw! Nan gwosè vant, pou m ap veye gwosè vant yon moun m t ap gentan vann 3 boutèy. M t ap gentan vann 2 bèl sandal Gucci, yon valiz. M t ap kreye tan pou m pase nan Tag Agency yo pou m al di men new cheve k vini. Paske, fò m fè avni pitit mwen. M pa ka rete la m ap struggle, m ap manke moun dega kòmsi m gon èn, m ap pase yon raj, m gon nè, se sou moun pou m pase l nan. Kote mò a ye a, se la pou al kriye. Alò se sa k fè m pa janm gen tan pou m ap pale de moun. Lè yon moun pale de mwen, m ka ba w repons. E menm lè m ba w repons, m p ap lonmen non w. Qui êtes-vous? De quelle familiarité? Kou dabò w konn chifonnen kou dabò m lekòl. Se sa m te vin fè la, vin fè, vin bay repons nan Facebook. Avèk ki? Ki tit moun nan? Quel est votre titre? Se sa k fè gwo fanm sa toujou gen moun dèyè l. Men bout patat la, gwo vant lan. Wistiti a, makak la. Toujou gen moun ki kanpe gade l paske l met valè sou valè. C'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. M pa pral vin danse a bout pantalon gouye ouvri devan m la pou m vin vann. Ou fou. Men, m ap danse, m ap vire ren m epi m ap fè komedi pou m fè moun ri. La m ap retire strès. Natacha, poukisa? Paske la personnalité est un fruit qui caractérise l'image de soi-même projetée aux autres. Alò menm pou sauvegarder le titre, gen bagay m pa ka fè. Demen si Dye ve 10 è boul, m ap antre an large et en long sou sa m ap pale la. Sispann atake fanm. Chèche atake vrè moun ou gen pou atake a. Moun ki fè w mizerab la, moun ki fè vi w jan w ye a. Moun ki koz w ap soufri, w ap struggle la. Men si m ta gen yon pwoblèm la, se yon sèl moun m t ap atake. Papa Gloria, men y ap jwe deyò a la. Ou vle m montre w? M pa nèg la non. Li la chak swa. Si m te vle. Si m te vle. M pa sou sa. Lè m kite, m kite nèt, yo tout toujou vle tounen. Pa gen bagay pou pa renmen la. Bon gason. Tout sa l posede nèt se pou Gloria. Tout kay Miami Beach. E m pa janm pran nèg kokorat pou m ta ouvri pye m ba w fè pitit mwen menm pou dat m vale yon grenn maskreti. E sa k fè ti maskreti an m ba ban m cheri pou m bwè. 3 maskreti pou 3 zan. 4 grenn maskreti pou 4 an. Paske m p ap pran nenpòt moun kòm mari pou m kite w lage spèm anndan m pou m fè pitit, apre sa pou m vin anraje sou moun, pou m fè yo pote timoun ap peye pri a, tout moun ap peye pri a paske m anraje e nèg la pa ede m, li pa ban m anyen. Alò se konsa li ye. Fè wòl nou tande. Jis kounye a papa la. Si m te bouzen m t ap kouche tout, yo tout toujou bezwen. Demen si Dye ve, lè ti Gilèn nan machin avè w, ma fè l pale w pou l di w konbyen fwa èks mari m mande pou al pale avè m pou tounen. E se pa yon sèl moun non, plizyè moun. Se mwen k pa t vle. Kriye pou gason kale. Kiyès sa? Timoun ki konn kijan pou chita sou bokit pou pran maskreti. Ou pa tande sa Jeffrey di, manmi, menm si fi a bouzen, depi bouboun li dous, w ap renmen l, w ap bay kòb. Ou poko pran enfòmasyon byen. Al fè yon retrospektif. E m fè anpil moun Facebook tande lè m ap, lè m t ap di ex mari m dat 7 babay. Li vle m. Se mwen k pa vle. Epi m divòse nan 3 mwa. Ou te bezwen konn zen an, m ba w zen an. Gogo! You still with daddy? He left? Gogo vin dòmi! Si papa w fèk ale, vin dòmi! Daddy just left? He been left. He been left? And then, who you talking to, mama? Get me the charger, my phone is discharging. Vin dòmi, tifi! You have school from 9 à 8 heures. Ou gentan di m sa w ap manje pou fè m pou m mete nan lunch box ou. Mwen menm ou konnen m p ap dòmi jodi a paske you know I have to go do my work, I have to go to work to bring the waters. Go get the charger for me, okay, up on the floor with my charger. Oh, you have the charger. Give me that. Get my charger on the floor. Vin dòmi cheri. M pa yon epav non. Ti pitit la se la l dòmi anba vant mwen paske fò m leve l. Vin non cheri, bring it to mommy. Mommy, I have a water in the freezer. Go get it for your mommy. It is. I put it on the freezer. One bottle. What you mean there's no water? M pa yon epav, fò l vin dòmi. Paske fò l dòmi 8 è tan pou l ka, pou edikasyon l fèt. M pa vle l gen fristrasyon. Mwen menm k ap fè zen nan kay la nan zòrèy li. Epi pitit mwen fè. Talè, talè pou yo rele moun pou mwen. Pou lekòl la rele, rele mande sa pitit la genyen, men l ap dòmi nan klas. Demen si Dye ve. M ale mes zuzu, mes amours. Demen m ap antre nan konvèsasyon an fon. M pral pale avèk seri de moun ki konprann yo k ap manke moun dega, joure moun. Ou konnen moun nan? Nou konnen m? Kiyès, ki kote ou konnen m? Depi m Miami, m poko janm al Lasalin, m pa al ti mache, m pa al labatwa, m pa al nan pwason anba nan ven kote tout moun ale a. M pa fè wout sa yo. E yo di gen anpil bon bagay la wi. Yon ti mache m ale se jis Sunrise. Mon amour, on va te... Ale kouche, cheri. Vin fè ti ba pou mwen, wi. Lè w fini mete parapli a, ou mete etenn li. M pa vle sa, cheri, m gon timoun k ap grandi la. Demen, si Dye ve. Yolette, Yolette ap fè m ri. Ki bò, cheri? Ki kote l ale? New York oubyen Kanada? Demen si Dye ve n ap konn, cheri. Demen si Dye ve, Yòl, m ap tann ou pou nou chèche konnen. M renmen Natacha. M fè aktyalite, men m ap trending la. E sa k fè m gen anpil friend request konsa. Se nouvèl nou vin pran zen, manno. Demen si Dye ve m ap bay zen an. Gen zen for tomorrow, sun, yeah, sunshine. M bezwen al dòmi pou nou gen energy pou nou bagay. Mais tiens donc, donne-moi le téléphone. Ban m mete chaje pou ou. Vin mete sa fè vit vin kouche papa. Ban m wè ki lè l ye la. Adje minuit 11. Ou gentan pèdi konbyen somèy nan dòmi w? Al fè pipi. Gentan pèdi konbyen somèy nan dòmi w? Fè, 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 vin kouche. Bèl tifi. Pitit mwen fè l pèdi dòmi pou fatra. Alò se sa m t ap di w. Don't kill the sender, kill the messenger. Don't kill the messenger, kill the sender. Pafwa nou fè zen a move moun. Si w ap fè zen, fè zen a moun ki koz ou nan sitiyasyon ou ye a. Kote mwen Natacha m gentan m ap mache chèche moun pou m fè zen? Mwen? Demen si Dye ve. Bizou mes amours. Wi li te sipoze dòmi deja wi lekòl li a 9 è li kòm bagay men li pa janm renmen dòmi bonè m pa konn sak fè sa. Bon li pito rete ap fè iReady nan computer m pa renmen sa non li paka dòmi bonè. Pi piti lè pou l dòmi minwi edmi fò l kouche oubyen m mete m ouvri telefòn nan sou lapli pou li lapli kap tonbe epi yon lòt ti moman l dòmi. M gen jan m leve tèt mwen. Gwo fanm nan domine non. Gen bagay m wè jèn fanm, bèl fanm sexy ap fè mwen m pap fè yo non. Yon bann fanm sexy plat ki fristre ap rele tèt yo bèl fanm. M ta fout, si m te mwen menm, si m te tèt mwen, m fout tèt mwen 10 kalòt wi, m pa rele tèt mwen bèl fanm. Oh, bèl fanm ou gen depresyon konsa. Ou anraje konsa kòmsi ou gon raj ou fristre. E mwen menm menm kon gwo fanm, m pa bay bagay sa yo valè konsa. Ti moun an verite m gon self esteem ki si tèlman high. Bon menm on nèg m avè w. Se jou avè m nan. Te kwè tout tan m preche l ban nou jou avè m nan m konte m pa ta di w li tèlman gen valè pou m ta va vin menm rele sou tifi m, pitit fi m nan. Kiyès? Vè ki lè? Wa rele m cheri. Jere tèt ou tande. Si m pa gen boutèy pou dyòl santi m gen l wi baby. M bel ou pran non dyòl santi ki gate koko w, ki gate bòbòt ou. M genyen mon amour. Oh si m pa gen boutèy pou dyòl santi, se nan sa m pi fò. Pase pitit an mwen gen de nèg frijidè a pa fèmen non cheri men lap sonnen. Gen de nèg oubyen gen de fanm ou pran dyòl li ka dekonpoze w wi. Map mande si m pa gen boutèy pou dyòl santi, m genyen. E lè konsa li santi dodo. Se sant lan sa paske ou konnen entesten. Tout bagay nan trip yo, se m genyen. Bon mwen k pa gen dyòl santi m sèvi a bon pat bon bagay. M pa ta di w. Ou pa bezwen di m pitit. Lè bouch moun sa menm si l mete nan devan yon moun oubyen fi oubyen gason, moun sa ap malad kanmenm wi. Anmweyy! Li gon fi kap pale avèl, fi a bezwen, li bezwen reponn fi a èske li pa gen boutèy bouch fi a santi. Vakabon ap rete, wap rete wi vakabon. Mezanmi, li bezwen boutèy wi. Li bezwen boutèy pou bouch la, li kouri ale. Wi timoun m ale tande, lè Gloria rive pou dòmi, demen si Dieu veut ma fè live nan pale. Bizou mes chéris. Pa janm atake moun. Chèche vrè moun nan pou atake. Ou konn kiyès ki vrè moun nan? L'auteur et la cause. de la personne en question. Se li menm pou chèche. Pafwa nou atake moun pou granmesi. Nou atake Blondie. Blondie te gen pou ede m, li pa ede m. Come on. Sa se plenyen. Nou atake entèl, entèl te di l ap fè tèl bagay kòmsi ou gen rankin, ou gen raj pou tout moun. Non, se pa yo pou gen raj avè l. Si son fanm ou ye, kote nèg la? Kot papa timoun yo? Si son gason ye, kote fanm nan? Kote manman w? Kot manman w a papa w? W ap atake wrong moun. Be careful. Frijidè a louvri. W ap atake wrong. Stop fè sa. Ban m love si nou te renmen live la. Demen si Dye ve m ap fini live sa. Demen maten. Ban m love. Fè ekran m wouj, ban m love zuzu m yo. Mes amours. Sispann atake fanm. Nou a yon nèg, nèg la kite nou an madanm li m pral jwenn avè l, m ap fè l kite fanm nan. Waw. Sa madanm nan gave w. Bon plim a nèg li epi w bezwen fè l kite mari l. Non cheri, ou pou soti kò nan tenten an si w pa vle ret ankò. Mèsi pou love yo, mèsi pou love yo. M la pou m ba w fè reyèl. Pa fè m monte pou bay bagatèl. Paske m gen bil mwen, m gen lòt bon bagay enpòtan, m gen lòt pwomosyon m k ap vini pou m pale de yo. Paske kite m di w, mwen menm avè w pa menm. Mwen se yon enfliyansez. M gen anpil moun dèyè m. Ok. M pral premye fwa m pral fè sa, m pral lage pou m fè w wè nan minit konbyen moun ki gade videyo m. Nan USA, se 100% moun ki gade m. W ap goumen lontan pou ta gen 300 moun gade w pa kapab. Ou konn sa k fè Bondye fè sa? Bondye wè se yon epav ou ye, betiz ou pral di. Ou pral gen anpil moun ki te gen anpil enfliyans, li tonbe. Paske lè w se yon enfliyansè, fò w gen bon bagay pou di pou ede pèp la. Hein, Bondye fè w peye sa wi. Ou konnen ki, ou mache ba l vye moun pou l vote e ou konnen trè byen moun nan pa bon. Ou mache di vye bagay epi ou konnen l pa bon. Ou pa gen moun ki goumen pou yo ta gen moun dèyè yo. Yo leve fese kò, yo sexy, yo bèl, yo senti, yo pa janm gen plis ke. Share live la, share live. Bondye pa vle. Facebook pa pou ou. Se pa lè w ap fè bagay ou. Facebook gen moun li. Facebook gen mèt li. Li gen moun li renmen k pou la. Ou wè konbyen moun ki la? Jou gen moun sa w mache bat moun wi, menm goumen w goumen. Mwen li pa menm enterese m. 900 konbyen moun. So, yo konnen gon bagay enpòtan m ap di. Si m pa di yon bagay enpòtan, yo gen dwa strese la, yo konnen m pral lage yon blag. Pou m retire strès. M pa gen anyen nan nen m non cheri. Kisa nen m gen cheri? M pa gen poupou, m pa gen anyen. Tav, come on, babe. Sa vle di bon, se konsa sa ye. Ou la pou tout tan w la, ou pa janm gen plis ke 30, 40 moun. Pandansetan gen moun ki grandi, grandi, grandi ki rive. Men gen moun ki pa. Gen moun tou se akoz de moun. On moun ki voye w monte ki fè w rive kote w ye a. So, don't kill the sender. Don't kill the messenger, kill the sender. Sispann. Nou kite lawon yo pou nou bat epi nou bezwen fè lòt moun peye sa. Se lè w kite chwal fin pase w ap rele pote kòd. Pou sispann fè sa. Paske gen moun ou panse ki dèyè w, k ap veye w, ki vle, ki nan bif avè w, se manti. Ou a mari moun yo, w ap plumen a mari moun yo, mari moun nan pa vle w oubyen l fè yon bagay. Kite nèg la. M ap tiye madanm nan. Ou lach. Sa nou gen nan mède fanm konsa? Sispann anmède moun. Epi jwenn right moun nan pou nou nan zen avè l. Nou pa wè nou anmèdan? Nou pa wè nou anmède fanm parèy nou twòp? Stop it. Ou motive m wi love. Merci chérie. Modeline se sa l dwe ye. Se sa l ye, se sa m bezwen. M pa kab monte live, m ap fè live. Ou pa wè live mwen yo m kite yo? M pral di betiz a moun, men m pral mete pou ou manman entèl. Non chérie, m pa pran nou sèvis sa. Ki ou? Ki ou? Lontan vre. E pa de moun ki pa pran woulib konsa sou mwen. Yo vin anba live mwen, yo vin pran woulib. Oubyen ou tonbe pale de Natacha. Wi, fanm Natacha, Natacha, Natacha fò manti wi, woulib. M pa fè sa ankò. M p ap site non, m p ap pale. Epi m ap monte, m ap bay leson, m ap pale klè avèk tout fanatik mwen yo pou yo konprann. Mèsi pou love la. Fè ekran m wouj, ban m love, ban m love, ban m love, fè ekran m wouj, m ap debouche dlo a pou m bwè. Waw. Wa yon nèg ou te gentan konnen l gen fanm. Kounye a pandan ou gentan konnen l gen fanm epi ou rayi madanm li pou tiye l. A m ap fè fanm nan kite l m pran nèg la non monchè. M pa rive lwen konsa, m pa retire moun lakay moun. Si kouto pran gran chemen, gran chemen ou kite. Se menm jan an tou, si m gon pwoblèm, m fristre, m bezwen yon bagay pou Gloria, m ta renmen pitit mwen byen, m pa jwenn Jérôme, dwat o bi, papa l. Paske m te di m p ap fè pitit, li di tanpri fè l. Epi m sote maskriti a. Paske m pa t ka jete pitit, m pa t ka pran planing. Vrèman vre, je n'ai rien. Absolument, absolument rien à dire. Kounye a l lage pitit li la. Devwa, lekòl, everything. Fanm etouzi. Li pran swen pitèy. E de lè m gade, m di, oh, ti Gigi the best, timoun de koulè k ap vire tou won. M ba l ti souri. M ba l otorizasyon e s on moun eklere, m ba l kle pou l antre, enjoy li, fè tout sa l vle lakay mwen a pitit li. Li se fanmi m. Li se, e sa k fè m pa ka manke l dega nan Facebook. Because he's my family. Sa vle di, be careful, be careful. Demen si Dye vle n ap fin pale. Bizou mes amours, gade love, gade love m ap resevwa yon bon live. Men pouki yo rayi m nan wi, men li wi, men moun yo ap ban m love, yo renmen m. Se Bondye k bay moun. Se Bondye k gen moun dèyè l. Se Bondye k atire moun a moun. Sispann rayi moun pou vye bagay. Moun poutèt moun nan gen moun. Bon, m pral fè nou fou. M pral montre w konbyen, nan minit konbyen moun ki gade videyo m. Facebook wi, di m sa. E yo ban m de 100% ki kote k gade m plis. United States se premye kote. Apre se Ayiti, Kanada. M pral lage l kounye a. Se pa mwen k fè sa, se gade m gade m wè m konsa. Se Bondye k mete m nan pozisyon an. Pou sa nou di, nou kwè moun yo pi la, la pi rèd. Epi te gen lanmò. M lage yon videyo, se vre. M gentan prèske, m ap goumen, m ap kouri pou 170 000 moun. Pandan se tan, apèn m lage l aprè 2 jou, Mika mouri. Sa vle di tout bagay kanpe, tout pwomosyon kanpe. Paske tout moun bizi, yo fokis sou yon sèl moun. M fyè de mwen menm, malgre sa gen moun ki fè videyo m ap gade. Gen moun, chak jou, videyo ap monte. E l ap fè chemen l, si pa t gen lanmò, m te gentan rive kote m ta prale a. Ba, tout bagay fini, m pral fè pwomosyon nòmalman. Bondye ban m don, li ban m talan. Depi anndan legliz, m s on mayestrat, m s on kantatris k ap chante. Pou jiskaske m pa legliz e m ap retounen bak. Bonne soirée. Demen si Dieu veut. Pou nou fin pale. Bisous mes amours. I love you. Oh, la belle, ban m prete w li la, moun sa. Kote w konnen m? M pral chita pale avè w pou sa w di. M ale timoun. Ban m kite Gloria dòmi, m fèmen limyè a, m pral benyen. M pral retire mekòp yo pou m mete krèm nan anba zye m pou m fè zye a monte. Paske m renmen retire tout mekòp yo epi lè m fè anba zye a, m pase krèm yo, m al fè yon benyen la, m pral pran yon bon benyen. Epi lè fini pou m etidye epi m bagay. M pral bwè Red Bull mwen. Sandy wi ki montre m Red Bull, Red Bull la. Li di lè w bwè l ou pa gen dòmi pou m ka etidye. M pral pran yon bon ben la timoun. Bizou. You too Sylvia chérie. Mon amour. Good night my love. Good night, good night, good night. Ouy, nou ap kouri vit. M anvi di tout moun mwen yo good night. Ke Bondye kouvri nou, ke Bondye gade nou. Good night. Epi kèlkeswa moun ki t ap tann sèkèy antre lakay ou an, sèkèy la kraze. Pa gen kenn sèkèy k ap antre lakay ou. Li kraze. Sa cancel. Li kraze. I love you. Gade love, gade love. M pa ka fèmen sou yo, tout moun sa yo. Desann non, ale non. Good night, Mimi. Oh, men m ap pran enpe moun. Mathieu, June, Rachel. Men pouki yo rayi m nan, wi. Yo gen zuzu. Fabi, m gen tout moun sa yo. M ta gen mizik, m ta gen bagay pou m pa ta gen moun dèyè m. Chita. 4 milyon moun k ap gade m yo, se pa mwen ki di l non, e Facebook ki di m sa. Wi cheri, se sa m pral fè. Non, m p ap ka repoze m non, m pral etidye, m pral benyen, epi m chita fò m etidye, fò m. Timoun menm, yon 2 zè tan fò m fè. Fò m al fè kèk, m al fè leson. M wè si m jwenn zanmi m yo, Loun. Oh, oh. Ifta, chéri, Judith, anpil moun wi. M plen zuzu. San konte sa k anba. Bon, sa k anba yo, yo krezi pou mwen. Se pa fòt mwen, se gade m gade m wè m konsa. Si w nan Facebook, w ap trennen, ou pa janm ka gen moun ki kanpe anba live ou, se pa mwen. Pa la Bondye. Mwen lè m te kòmanse, m te kòmanse pou kont mwen san m pa t gon grenn moun pou m te vin di betiz. Paske m gen premye ti live la la, m ka lage l si yon moun vle. E m konn tout moun konn repete sa deja. Pou kont mwen. M ap bay ti konsèy mwen, m ap danse, m ap chante. M ap danse, m ap fè, m ap danse pou yo, m ap fè yo ri. Se konsa m kòmanse. M pa kòmanse non gason ki ban m souflèt kale. Oh, on zuzu m ye pou gason ta ban m souflèt ale. M gen dwa pa dakò vi gason ap mennen an paske m pè maladi. Epi m di that's it deyò. Sa ka rive sou Facebook, m se yon enfliyansez. Men se mwen ki te di deyò. E jis e yo vle m back. Paske se pa pou bouzen. Se jalouz, m trè jalouz. Lè m pa pral pran pòz ba yo bon epi pou m ap bwè bagay pou moun. Se konsa m te kòmanse fè kè moun kontan. Se sa m fè. Fè moun rire. Se sa m te konsa m te kòmanse. Yon moun, yon manbo ki te kanpe ki di m m pap janm vann nan Facebook, m fè hey hey hey! Li ale, l ale viral. Le monde entier konnen l. Sa vle di Bondye te vle leve m an dignite. Pa gen moun ki ka retire l. M la jiska 2030. Si w te pare yon sèkèy pou mwen, se pou ou l ap ye.